Nèg nan baz la jodi a. Mafya. Sa gen ton. A, ou konnen nèg poze, man. Kijan sa ye? A, ou konnen poze an silans, man. Nou pa wè non, mafya. Mwen lage nou nan baz la la ba. Monchè. M panse tout nèg yo t ap gentan rive nan lè a. Kout vapè menm. Ou fè misye, mafya? Yo pa fè m kout mesye, non. Shit, mesye, nèg yo lage nou nan baz la nèt, menn. Ah, nèg yo ap fè Rasta plòp sou nou, monchè. A la fin pa. Sa gen, mafya? Sa gen, menn? Gen pwoblèm, monchè. Ou pa misye gen plis konsa, mafya. Se toujou gen pwoblèm, menn. Pwoblèm, menn. Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Esplike nou, monchè, men si nou nan baz la la, men de frè nou ye, men si gon bagay ki pase w lakay ou, swa wè di a menm di, fò esplike nou kijan sa pase. Sa fè m mal wi, menn. Sa l ye la, mafya? Gade, misye la, sa fè l mal, sa fè l mal, li pa janm di anyen. Sa fè m mal, ok, men. Met nan men nou, men nou fè kè nou cho, papa. Wi, sa w di a, di l non, mafya. Mesye ap konnen sa n konnen gen la. Sa k pase w, menn? Ou pa di m poko konnen non. On tonton m ki mouri Ayiti, menn. Kounya misye gen 45 minit depi l mouri, tout moun mete misye, yo mete misye kouche andan, y al prepare bagay, lè yo vini, yo pa jwenn misye, foumi manje misye nèt. Oh shit! Pa gen istwa.